Depi avan yè m ap tann pou vin la. Se jodi a w resi chwazi pou vin la. Si m t ap mouri. Men cheri, kisa k di w se pa jodi a m ka vini? Ou konnen lavi Etazini kòman l ye. Men depi avan yè m bezwen pale ansanm avè w, m di w vin jwenn mwen, si tèt mwen t ap eklate. Ou bezwen m al pral esplike afè m avèk zanmi fi pou met afè m deyò? Ok, men m t ap plede rele telefòn mwen, m ap rele w, m pa t janm ka jwenn ou. Ah, ebyen men. Men ou konnen m travay maten, midi, swa. Se pa ke inyore m inyore w. Wi, men ou tande mesaj mwen yo, m pale w de mesye m fèk rankontre a, m di w m rankontre yon blòdè. Ou pa ban m repons, ou inyore sa m di w la. Wi, paske ou konnen m pa gen chans nan zanmi, lè m eksplike zanmi afè m, yo mete m deyò. Se ou m gen kòm ti frè m, se ou m eksplike afè m. Ou konnen sa w renmen w. Ok, men sista, fò w ka mande m tou. Lage pa annik sot deyò a, ou ale nan pwogram, ou fè tout sa w ap fè, e lè w vin la pou w ap di m men kisa k rive m e tout bagay sa yo. Se avè w pou pale de sa yo avè m. Enben ok, brèf, ban m esplike w. Pandan m te deyò a dèyè nan pakin nan, m rankontre yon jenòm san m ale pou li. Sa vle di ke dènyèman m rele l, li pa twò ret sou mwen. Li enterese avè m, men m pa konnen li gen dwa wè m pou kont mwen, san fanmi, san zanmi, ke l pa enterese pou l rele m pou l bagay. Sa vle di ke m bezwen pou kanpe ansanm avè m pou di m kisa pou m fè nan ka sa, paske m santi m damou. Li pa zanmi. M rankontre l nan pakin nan. Ok, ok, men. Epi m rankontre l yon lòt fwa ankò, nan yon otèl kote m t ale regle yon bagay avèk avoka pou èks mari m nan. Ok, sista, ou konn kòman vi an ye. Isi Etazini, tout moun ap itilize moun, ok? Sa vle di, pa annik al gade ou wè yon nèg deyò a, and then pou santi ke li pral fè tout bagay pou ou. L ap ba w lò, l ap di w li pral ba w lò ak dyaman. Men at the end of the day, ou pral wè ke tout bagay yo se pa sa yo ye. Freo, li poko, nou poko fè konvèsasyon. M poko di l si m renmen l. M jis pran nimewo l. Se mwen k mande l nimewo l. Ok, men èske ou konprann lè yon moun pa nimewo moun isi, sa se yon pil bagay li ye? Tankou kisa? Paske lè w bay yon moun nimewo w, sa se yon pil bagay li ye. Moun nan ka fè nenpòt bagay avèk nimewo w. A freo. But m jis pa renmen sa. Pa vin fè m lalwa la, pa vin fè m lalwa la. Ou gen vi w, mwen gen vi pa m. Ok, m konnen. M konnen, men m renmen w kòm sè m. Wi, m konnen sa, men tout ou anpeche m, ou anpeche m fè sa m vle. Men m pa anpeche w, m renmen w tankou sè m. M pi gran ke ou, sonje sa. Ok, m konnen. M jis renmen w kòm sè m. Men ou pa ka, m ta toujou wè tout bagay ki bon pou ou. Antouka, prepare w byento m gen pou mwen prezante w misye. Konsa w ap fè l? Wi, konsa m ap fè l. M imajine w, e frè m ou ye, m chwazi w pou m pale ansanm avè w, pou w ap gade m mal, pou w ap jije m mal. Vwala, koze pa la, m pa bezwen vye zen ankò. Nan ki kòman sa? Imajine w toujou vle mwen menm antanke gran, ou vle fè m pase pou piti. Dènyèman ou ban m yon zanmi w kòm yon nèg, m fin damou nèg la, nèg la jwe ak lespri m, li kite m mal. Sista, sista, ou vle m toujou rete nan dèyè nèg zanmi w lan? Sista, lese m di w yon bagay. Nan dèyè zanmi w lan ou bezwen m rete? Sista, lese. Lòt moun, epi kounye a w vle pale m de. Men èske se kè w sèlman k ap pale? Ou pa ta renmen, ou pa ta renmen wè w bèl? Tout zanmi m yo ap toujou ap di m ke se achte w ap achte nèg. Non, men tout zanmi m yo ap di m ke se achte w ap achte nèg. Bò isit, bò lòt bò, men poukisa w ap fè sa? Non, men sista w pa ka fè sa. Chache yon moun ki renmen w k ap fè l avè w. M ka fè w pa janm vin la ankò. Pa vin fè m lalwa lakay mwen, ok? Pran wòl ti frè w, respekte m. Sista, m renmen w. M renmen w. Mwen menm tou m renmen w, men respekte m. M vle w Pa antre nan santiman m, pa antre nan vi prive m konsa. M vle w pran yon nèg kòmsi ki vle ede w. Enben, kote m pral jwenn li? Kote m pral jwenn li? Tenten w te ban m nan, w vle m ret ansanm avè l, kote m pral jwenn nèg sa a? Sa vle di se avè l ou vle rete? Non, moun mwen wè a, se li m renmen, se pou li kè m bat, se pou sa m rele w vin la, pou m pale w de li. Ou menm w ap di m kiyès moun li ye, si m pa ka jwenn li pou chèche konn ki moun li ye. Ou menm se sa m vle w pou fè antanke frè m. Kòm se nèg lari w ye, m pale w, m di w m rankontre yon blòdè, m vle pou w mande m tout enfòmasyon epi pou chèche konn ki moun li ye. Se sa m vle. Ban m di w yon bagay. Poukisa w di m kòm nèg lari? Enen marye w. Men, men, men ban m di w yon bagay. Non, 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 non. Se konsa m renmen w. Se konsa m renmen w. Ok, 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 ok. Ou pa renmen m pou sèlman pou m fè sa w vle. Non. M ap fè sa k ap bon pou ou. Paske se li m konnen k ap bon pou mwen, ban m di w. Yo di m. Se sa w konnen k ap bon pou ou, men sa ka petèt k ap bon, pral ba w pwoblèm nan lavni. Li p ap ban m pwoblèm, cheri. Kòman w fè konnen? Paske m gentan konnen m ap fè l renmen m. M ap fè l renmen m, m ap fè tout bagay pou fè l renmen m. Ok, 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 bon m di w, at the end of the day, si w gen pwoblèm a sa, E li vin sou do pye m wi. M te bliye kle m nan pòt machin nan, okòmansman li vin ban mwen l. Ou konprann? Apre sa, sa k fè m vin enterese avè l, m al yon kote, kote avoka, m rankontre l yon dezyèm fwa. Se sa k fè m enterese ansanm avè l. E m pale avè l nan telefòn, m wè l gentan fou pou mwen. Li rele 4 pou 4. Men li, wè li? Sa se foto l. Mezanmi, se nèg sa blofè cheri. Ou kwè li ou vle? Non, ou rekonèt li. Ey, misye nèg k ap mache bay moun manti nan tout, nan tout deyò a. Ah, mèsi bokou, mèsi bokou. M pa bezwen anyen nan ou ankò. M pa bezwen w di m anyen ankò. Gade. M ka montre w machin li prete nan men patnè l pou te vin deyò la. Mwen pa soti avè l. M pa bezwen tande, m pa bezwen tande. Mèsi, mèsi. Freo, ou bay manti. Ou jalou twòp. Jalouzi ki fè w di m sa. M poko sòti a nèg la. M rankontre l 2 fwa, m poko sòti ansanm avè l. Se pa aza mwen rankontre ansanm avè w, w ban m manti la. Jalouzi. M pa bezwen konn nenpòt sa w di m la. Nenpòt sa w di m la e manti m p ap tande. M p ap tande. Freo, mèsi poutèt ou te tande m, ou te konprann mwen. Freo, sa m di w lan, fè l pou mwen. Ok? Fè l pou mwen. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Pa gen pwoblèm, sista.